Mezanmi, m sot ban nou yon lòt ti pwodiksyon. Pa bliye, ann swiv ansanm, abòne, pataje, like, w ap jwenn anpil bèl bagay sou Donena TV Production. Mèsi zanmi m, pa bliye fè pati chanèl sa ki se Donena TV Production. Ki moun nou konnen se mwen menm ki la avè nou. Lòt moun yo fin mouri, manman nou mouri, papa nou mouri pwodyab. Yo kite m la avè nou, fò m ka jere nou kòmsadwa. Pase e timoun a mwen nou ye. Nou pa gen manman, nou pa gen papa, kounye a e mwen ki manman nou, mwen ki papa nou. Enben, lanmò a pa depan de nou. Lanmò a li menm li vin de Bondye. Si Bondye vle pou m mouri, nou pa ka anpeche lanmò a. Tande timoun mwen. E Bondye k ap konsève lavi nou. Si Bondye gade nou toujou, n ap di l mèsi pou souf la, paske se li k bay souf, li k pran souf. Nou konprann sa m di nou an? Lavi se konsa l ye. Wè, jodi a la n ap fè ti mache, manman w ki mouri a. Si manman w te konn tande moun, manman w t ap la toujou wi. Manman w se nan pa tande moun, li pa pran konsèy nan men moun, ki fè manman w gentan mouri. Papa w ankò. M gen papa m toujou pale avè l, m di l, m toujou di l, lavi, ou pa fè tout zanmi, fò w fè pridan nan lavi. Nou tande sa m di nou timoun nan wè yo? A vle di ke fòk ou tande lè granmoun ap pale, fò w pran konsèy nan men granmoun, pou w pa regrèt nan lavi. Depi w pa pran konsèy nan men granmoun, ou pa respekte granmoun, ou kap wè konsekans lan. Nou tande sa m di nou timoun mwen yo? M te gen pou m rele pè Bwayo, ban m rele pè Bwayo. Papa! Granpapa, sa sa ye? Sa se yon telefòn. Kòman sa, telefòn? Ki miwa sa? Miwa, papa. Ban m fè apèl la. Non, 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 w ap gate l. Sa se yon zanman m wi ki voye l fè m kado. Telefòn ap sonnen. Pè Bwayo, se kòbòy, kòbòy. M pa tande w non nèg an mwen, sa k ap fèt? Monchè lapli k ap tonbe, ou konn kòman zòn nan ye nèg an mwen. Zòn nan kòmanse revolye wi nèg an mwen. Monchè se gwo koze, gwo koze pè Bwayo. Wi, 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 wi. Se gwo koze wi nèg an mwen. Lapli ap tonbe. Monchè jaden k ap fèt, jaden k ap fèt. Ti papay ap donnen. Wi m avèk medam mwen yo la, ou konnen. Manman yo te mouri, papa yo mouri. M ap fè yon ti flannen avè w bò lari a la nèg an mwen. Ou konnen. Lè m konn lave figi m, penyen tèt mwen e nan chodyè m konn ap gade figi m. Kounya granmoun nan gon gwosè miwa sa. Non sa e tolofòn, tolofòn. Tolofòn? Ah bon? Bon, nou jwenn miwa wi mezanmi. Ok nèg an, ok nèg an, pa pwoblèm. Ok pè Bwayo. M pa mò non nèg an mwen. Monchè ou lage yon nèg, ou lage yon nèg wi. Ah pè Bwayo monchè, ou lage yon nèg monchè. Dakò nèg an mwen, dakò, dakò, dakò. Yes. Ok. Oh. Se yon bèl telefòn nan men granmoun nan mesye. Jan m bezwen telefòn mesye pou m pale sou TikTok ak sou WhatsApp mesye. Oh. Ban m sa. Oh. Ban m telefòn. Ban m sa. Ban m telefòn. Vòlè a mwen. Ban m miwa. Miwa. Ban m miwa. Vòlè. Vòlè. Yo pran miwa wi. Yo pran miwa Jezi. Ban m miwa m gad figi m. Ban m miwa. Gade ma. Vòlè, chat mawon. Vakabon. Ou wè, se vòlè.